Fòk moun yo wè w ap manje li ale. W ap kraze. Oh, oh. Ben, w ap kraze kesyon a cho a. Non, sa pa gen sa ladan. Talè, m pa wè non. Paske, ok. Donk, ou ka depoze. Ok. Santi cho? Se pa paske m ap vin avèk bèl konsèy ki fè ke m se yon enfliyansè. M ka fè nenpòt vye bagay pou m se yon enfliyansè. So, li pral depann de moun ke m enfliyanse. Enfliyansè tou dekri non l, tou di kiyès li ye. Mo a tou defini tèt. Enfliyansè. Gen moun ki fè yon bagay epi tou, w ap wè ke mwatye nan moun yo nan peyi a gentan ap swiv tèl moun pa rapò avèk tèl, eskize m pou ekspresyon, tenten li fè a. Ann di si nou rele l tenten jan m di l lan. Daprè lè on di, yo di Kevin nan. Pourquoi tu me regardes comme ça? Non, m ap tande. Kounye a kesyon a cho. Oh, m ap tande. Èske sa yo di de Kevin nan, se sa? Kisa yo di de Kevin? Wi oubyen non? Men se reponn pou m reponn, ou gentan ap ofri m sitwon.